Nasyon ayisyen mwen yo mezanmi jodi a la tande sam pral di nou sou dosye sou rezo a yo yon moun ki antre sou chanèl sa mezanmi pa bliye abòne lè sa nap jwenn nouvo zen kap tonbe chak jou nan chak jou an ayiti kote nou konnen Ariel Henry mezanmi li ki fèl pa bay pouvwa e paskel pè pou yo pa metel nan prizon akòz li te konpli nan touye Jovenel la mezanmi nou tout konnen gwo krim sa ki te fèt an ayiti se Ariel Henry ki te konpli nan touye Jovenel. Kote nou konnen se premye minis li ye, e l konn tout sa k t ap pase de Jovenel, jounen jodi a la, Guy Philippe vini pou l fè tout nèg sa yo kouri kite peyi a mezanmi, e nou konnen Ariel Henry gen anpil gwo ansanm avè l nan touye Jovenel, e tout gwo sa yo ki fè Ariel Henry poko deside bay pouvwa a se paske l pa vle al bay tout moun sa yo ki te ansanm avè l nan touye Jovenel, e nou konnen dosye sa pap janm fini tout tan yo pa pran Ariel Henry met nan prizon, jounen jodi a la Guy Philippe ap fè yon gwo batay, kote nou wè Guy Philippe di li menm li pa bezwen fè prezidan an Ayiti mezanmi Guy Philippe nan di li menm li vini poul fè tout nèg sa yo ki te konpli nan touye Jovenel, e Guy Philippe li menm ki konn dosye a trè fasil, e Guy Philippe di li menm li pa bezwen fè prezidan, e pèp la li menm ki bezwen pou Guy Philippe rive fè prezidan nan peyi a paske yo pap kite Guy Philippe mete Ariel Henry atè mezanmi poul pa rive fè prezidan nan peyi a mezanmi nou deja konnen sa fè lontan Guy Philippe ap goumen an Ayiti mezanmi kote nou konnen e nan epòk 2004 kote Aristide pat deside bay pouvwa jounen jodi a Guy Philippe te fèl bay pouvwa a la mal jounen jodi a nou gentan konnen Ariel Henry pa deside poul bay pouvwa kote nou konnen gen anpil lòt peyi ki te kanpe ansanm avèl lè nou pran dominiken yo te kanpe ansanm avèl nan touye Jovenel la mezanmi nou konnen Luis Abinader te konpli nan konplo a mezanmi jounen jodi a la nap gade anpil moun ap kouri bri kote yo di Ariel Henry vin sere nan Sendomeng mezanmi e pa vre.